Mwen di bonjou, bonswa, kòman nou ye fanmi mwen yo, zanmi mwen yo. Jodi a se yon plezi pou mwen, pou m la avè nou, pou m pote kèk sekrè pou nou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi e bòn ane a tout zanmi m, fanmi mwen yo. Mèsi a tout abòne mwen yo. E ou menm, si w fenk tonbe sou chanèl lan, mwen mande w, tanpri abòne, pètèt videyo sa gen dwa se pa videyo pa w la, men ou kapab ekri m nan 849 919 48 91, ou gen dwa di m kisa ke ou bezwen. Maten an mwen pote yon gwo sekrè pou nou. Kisa ou dwe genyen lakay ou ki kapab pote chans pou ou, pou kapab atire chans sou ou toutan nan kay la. Mwen pote gwo sekrè pou nou, kòman ou kapab atire chans nan kay la. Mwen di nou mèsi yon lòt fwa ankò, mèsi. Nou konnen, chanèl la se Aprann Plis, Lakou 21, nou la, n ap aprann pou nou ba ou. Nou moute mòn, nou desann mòn, maten, midi, swa, n ap chèche resèt, n ap chèche sekrè de lavi pou nou pote pou nou. Mwen mande w tanpri, abòne, epi pataje, epi ban m yon like e pa bliye bay yon klik sou ti klòch lan pou tout nouvo videyo m ap lage kapab rive jwenn ou. Lè sa m pa bezwen dirèkteman pote l ba w, se pa yon moun ki pou voye l pou ou. W ap kapab jwenn li depi ou peze ti klòch lan, kèlkeswa videyo mwen lage, w ap jwenn li. Videyo sa gen dwa pa pou ou frè m, sè m, zanmi m, men ou kapab ekri m. Depi w abòne, kanmenm w ap jwenn sa ke w ap chèche a. Mwen di nou mèsi, mèsi ankò. Sa m pote pou nou maten an, sekrè ki kapab atire chans nan kay la. Premye bagay ke ou dwe konnen, tankou pa egzanp, premye bagay ke ou bezwen konnen ki kapab atire chans nan kay la, premye bagay li ye se, pòt kay ou, ou sipoze ba l yon koulè ki trè, kòmsi, pa ba l yon koulè kòmsi, e koulè ki, m te gen dwa di w ki ou difisil wè l, ba kay ou yon koulè kòmsi kèlkeswa kote moun nan ye, li wè kay ou. Men pa ba l yon koulè ki twò, twò, twò egzajere. Men pa ba l yon koulè tou ki, m te gen dwa di w ki ou pa ka wè l, fòk ou fòse pou wè ki koulè li ye. Ou konprann? Pòt kay ou. Se yon premye bagay, pòt kay ou sipoze gen yon bèl koulè. Blan enpòtan, menm jan wè tout anpil pòt yo k vini an, se blan. Pòt blan, li trè enpòtan. Dezyèm bagay, toujou mete plant vivan devan pòt la. Devan kay ou, devan antre lakay ou, oubyen nan ti jaden devan lakay ou, toujou bat pou toujou gen plant vivan. Fòk ou toujou gen plant vivan devan kay la. Li trè enpòtan, li trè enpòtan. Twazyèm lan, anndan kay la sipoze genyen plant vivan. Fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, sispann achte plant atifisyèl pou nou mete anndan kay la. Sispann achte flè oubyen kèlkeswa whatever atifisyèl pou mete anndan kay la pou dekore l kòmsi yon bagay. Ok. Twazyèm lan, katriyèm lan di, e mèb ou. Toujou bat pou byen plase mèb yo nan kay la. Toujou bat pou byen plase mèb ou nan salon lakay ou. Paske pa tout moun ki konn plase mèb nan kay. E pa tout moun ki gen vizyon sa, ki gen kapasite kòmsi yon bagay pou ka wè kote depi l rantre nan kay la, li di men kote tèl bagay, men tèl bagay, ou men kote l ap bon pou mwen. Fòk ou toujou bat pou byen plase mèb yo nan kay la. Ok? Mèb yo, fòk ou byen plase yo. On lòt bagay ankò, fòk ou byen pentire kay ou, anndan kay la. Fòk ou bay yon bèl penti, pa bay yon penti ki mouri kòmsi ki pa gon bèl atirans. ba kay la yon bèl penti pou enèji an lè l rantre pou l rete. Lè bon enèji an rantre, fòk li kapab rete. Men si w pa gon bèl koulè, enèji an p ap rete. Ok, e toujou bat pou kay ou toujou pwòp. Fò kay ou toujou pwòp. Ou konprann? Toujou pou kay ou toujou pwòp, byen clean, sa kenbe anpil enèji. Anpil bon enèji ap rantre nan kay la e ap rete lè kay ou pwòp. Yon lòt bagay ankò, toujou bat pou gen fri anndan kay la. Tankou pòm, pòm, e rezen, e tout tip de fri, anana. Bat pou toujou genyen tout fri sa yo lakay la nan yon kote, ou gen dwa mete yo sou bò kizin nan oubyen sou tab nan salon. Toujou bat pou gen yon asyèt fri. Whatever kote ou mete l, m pa konn si ou mete l nan chanm ou, men l trè enpòtan pou genyen fri anndan kay la. Toujou gen fri. Jan sa te ka ye, toujou bat pou toujou genyen fri anndan kay la. Ok, e bon, menm lè m konnen se pa tout moun ki gen kapasite kòmsi dekonomi oubyen selon jan ou rete a, kapab se yon kay ou lwe, yon chanm kay ou lwe, ou gen dwa pa gen aksè pou kapab fè l, men li enpòtan ou menm ki gen kay pèsonèl ou, si w gon kote dlo ap koule nan kay la. Yo vann yon pakèt ti bagay machin pou sa espesyal, ou fè preparasyon an pou dlo toujou ap koule nan kay la. Li trè enpòtan lè w genyen dlo ap koule nan kay la. Ok? Mwen di nou mèsi abòne mwen yo, mèsi anpil. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la ankò, mwen di w, ban m yon like, pataje l avèk yon lòt frè w, sè w, yon lòt zanmi w tou, ki bezwen bagay sa yo, ki bezwen yo, paske se pa tout, nou tout ki konnen. Paske mwen menm de jou an jou, m ap mache, m ap chèche pou nou. M pa pè moute mòn, e m pa pè desann mòn, e m pa pè janbe dlo. Pou konnen, fòk ou mache. Si w bezwen konnen, fòk ou mache, fòk ou al chèche pou kapab konnen. Paske mwen menm, mwen mache. E m chèche konnen, gen konnen dèyè konnen. Dèyè mòn, gen mòn. Pafwa w konn wè yon mòn la, dèyè l gen de mòn, gen plizyè mòn dèyè do l. Pou kapab konnen si gen mòn, fòk ou mache, fòk ou moute mòn nan. Lè w fin desann li, epi lè w gade l, ou wè l gen yon lòt mòn. Sa vle di zanmi m, fanmi, kenbe tout sa yo mwen di nou yo, toujou bat pou nou gen yo nan kay nou, fri yo, kenbe kay la pwòp, kenbe kay la pwòp, pentire kay ou nan yon bèl penti ki atiran. Toujou gen fri, toujou gen plant vivan nan kay la. Li trè enpòtan. Yon lòt bagay ankò, twalèt ou. Twalèt w ap sèvi, li mèt se te nan lakou lakay ou. Li te mèt anndan chanm ou, kèlkeswa kote li te ka ye a, bouch twalèt ou sipoze toujou fèmen. Li mèt se te yon twalèt ou genyen nan lakou a. Kèlkeswa kote ou te ka ye, chèche yon fason pou kouvri l. Bouch lan sipoze toujou kouvri. E pòt twalèt lan sipoze tou bouche toutan. Paske sa yo, twalèt lan son kote ou voye tout sa k pa bon. Sa vle di, li gen move enèji ladan l. Si w gen twalèt ou anndan kay ou, bouch twalèt lan toujou ouvè, pòt lan toujou ouvè, ou mèt konnen li gon lè twalèt lan monte, kòmsi l gon chalè, l gon move enèji k ap soti ladan l. Li pa bon pou respire l, yonn li pa bon pou l degaje anndan kay la. Paske w ap rale yon bon enèji pou antre anndan kay lan, ou pa kab kite move enèji an rantre. Mezanmi, pa gen jan moun ap di m pa gen chans. Pa gen move chans, ni bon chans. Gen move enèji e gen bon enèji. Atire bon enèji sou nou nan kay nou kote n ap viv, epi n ap wè. Men si ou menm ou pa fè tout sa yo ke mwen di w lan, ou pa mete yo an pratik, ou pral gen move enèji ki rantre nan kay la. Move enèji ap swiv ou, kèlkeswa kote ou prale. W ap al travay, move enèji ap swiv ou. Kèlkeswa kote ou ale, move enèji a ap swiv ou. Nenpòt kote ou ale, kèlkeswa sa w ap fè a, move enèji ap toujou swiv ou. Mete bagay yo an pratik, fè yo, epi n ap kapab wè tout sa mwen di yo. Zanmi mwen yo, frè m, sè m, mwen di nou mèsi, mèsi. Mwen desann chapo nou byen ba devan nou pou m di nou mèsi. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la ankò, mwen di w, please, abòne epi pataje l avèk yon frè w. Ban m yon like. Pa bliye peze ti klòch lan pou tout nouvo videyo yo. Ou ka jwenn yo. Si ke ou menm ou ta renmen ekri m pou di m yon bagay, ou ka ekri m ankò nan 849 919 48 91. Ou kapab di m kisa ke ou bezwen. Mwen menm, tout sa mwen genyen, m ap ba ou l. Tout sa m konnen, m ap ba w l. E si m pa kapab, m ap di w mwen pa kapab, mwen pa genyen sekrè sa oubyen m pa gen resèt sa. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi e bòn ane a tout zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Bòn ane, mwen swete nou pou nou kapab wè dè zane, pou nou kapab wè 100 ane ankò, paske lavi a dou menm lè bagay yo pa bon, menm lè n ap soufri, men pito nou la, nou wè jou yo, paske gen ki ta renmen nan plas nou. An nou di mèsi, mèsi a gran kreyatè a, e mèsi pou gran jou sa li fè nou wè. Nou pa malad, nou la. Paske gen anpil moun ki ta renmen nan plas nou, gen ki nan sal operasyon, e gen ki malad, ki pa ka leve. Mwen di nou mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi ankò.